Bonjou, bonswa tout fanatik Master Claude Radio a, jan w ap gade l la aktyèlman nou bò Lakil, Lakil di Sid. Nou vin fè w viv yon evenman depi aprè 12 janvye, dlo sa ki vini, men l pa janm klè depi aprè tranbleman de tè la nan zòn Valè, nan sid peyi a. Dlo a pa janm klè. Jan w ap gade l la, jan w ap obsève l avè n nan, li toujou rete sal, li toujou rete kon yon dlo k fèk vini, li pa janm pwòp, li pa janm klè. Sa se Lakil di Sid nan zòn Valè, lè w rive Valè ou fè yon antre adwat sou wout Pò Sali, w ap wè li pa janm pwòp. Jan w ap gade avè m, w ap obsève, w ap wè dlo an li pa pwòp. Yo fè n konprann ke se pa rapò a 2 mòn ki te kontre nan zòn Kanperen, paske yo fè n konprann ke dlo sa nan zòn Kanperen li sòti. 2 mòn sa yo, poko janm gen yon travay ki fèt ladan yo. Se sa ki koz dlo sa pa janm klè. Moun nan zòn sa ki te konn fè lesiv ladan l prèske. Gen moun ki toujou fè lesiv ladan l, men genyen tou ki pa chwazi fè lesiv ladan l paske dlo sa pa janm pwòp. Se konsa, pa bliye, ou menm ki sou rezo a, pa bliye abone avèk nou, Master Claude Radio a. Nou la pou n fè w viv kèlke evenman. Depi se enfòmasyon nou la pou n pote l pou ou. Se te yon plezi. Orevwa. Espere rejwenn nou nan yon lòt videyo.